Mwen, mwen m pa siyen anba ankenn akò, m panse yo youn pa gen lejitimite popilè, e akò pa nou an, li pa gen ankenn lejitimite tou. Se yon akò ke nou fè antre nou menm. Si n bezwen yon sètèn lejitimite, petèt nou kòmanse la bòn demach, eseye konvenk de twa moun nan dyaspora. M panse ke Mèt André Michel trè elokan, but li pa konvenkan. Paske li pa konvenk mwen de anyen nan sa nou di a la. Ok, se yon nèg ki trè elokan, but pa konvenkan. E m panse ke fò n pran peyi a o serye. Ok, gen yon jenès ki la, gen yon jenès k ap fui. An 2004, se reziltan de 2004 ki la jounen jodi a. E Mèt André Michel, ou te nan lari lè sa a. Ankò yon fwa, ankò yon fwa, on parle de possible intervention américaine nan moman ke n ap pale la a. E 2001, se li menm ki te ba nou yon lòt entèvansyon, e jounen jodi a, èske nou janm evalye responsablite nou fas a nasyon sa a? Èske nou janm fè sa? Kanpe di ke konstate echèk nou nan kote n mete pèp ayisyen jounen jodi a, k ap kouri adwat agoch. Nou te gen lidèchip la, gen moun ki kwè nan nou, jounen jodi a, m ta renmen wè ki evalyasyon ke nou fè de echèk nou nan mennen peyi a kote li ye. Ban m eseye reponn rapid, epi André ap konkli. Ban m eseye reponn nou. Jako poze yon. Jako prezante preyokipasyon li. E li kesyone nou, èske nou panse demach ke n antreprann nan se yon demach k ap pèmèt nou sòti? Sa m vle n konprann nou akò politik. E m te di sa toutalè a, e m pa konn si n te sezi entèvansyon sa a. Mwen te di yon akò politik se pa yon bagay ou siyen a zanmi w. E swiv gade tout akò k konn siyen dan listwa nan lòt peyi, ka toujou gen pwoblèm nan aplikasyon akò a. Ka toujou gen de yon pati ki siyen akò a ki denonse vyolasyon akò a. Paske se pa yon bagay ou fè avèk zanmi w. Se de advèsè politik ki rive nan yon moman yo di y ap fè lapè, y ap antann yo pou yo pran opsyon nan enterè peyi yo. E se la l ye. Se pa enterè endividyèl, se pa nou menm, mwen, Andre, mwen menm, nou te toujou konn vin la. E anpil kamarad konn sa, se pa sa k ka fè n vin la. E mwen, m panse ke nou pa bezwen favè pesonn moun pou n vwayaje, pou n vin yon kote. Nou te toujou konn fè l. Sa ki enpòtan ke m vle n sezi, e m te di sa toutalè a, pa gen okenn antrepriz sou latè k pa gen risk ladan, kèlkanswa sa w ap fè a gen yon risk ladan. Jodi a nou wè risk ke n pran pou n siyen akò avèk Ariel la trè elve, li trè wo pa rapò avèk tout envestisman, tout konfyans ke yo plase nan nou. Men gon bagay ke nou pa swiv. Nou pa swiv trajektwa SDP yo. Nou pa swiv pozisyon SDP yo. M gen enpresyon ke se kòmsi se yon istwa nou gen nan tèt nou, men nou inyore pakou istwa a. Nou inyore yon ansanm de aksyon ke SDP poze. E nou di n ap siyen yon akò avèk Ariel, nou siyen akò a, e anndan akò a gen yon ansanm de revandikasyon ke n ap pouswiv ki ladan. Ki akò kote n ap pale la a? Paske tout lòt akò yo siyen, e anpil ladan genyen liberasyon prizonye politik yo. Èske l ko rive fèt? Reyalite pouvwa, se byen si se Ariel ki genyen l. Èske gouvènman de konsansis ke n ap pale anndan akò a, èske l rive moute deja? Li poko moute. Se si gouvènman sa a te moute, nou te wè SDP prezan nan egzèsis pouvwa jan Majistra Jako sot di l la, nou poko nan pouvwa. Sa vle di, nou poko nan aplikasyon akò avèk Ariel an tèm, m te ka di w, nan reyal politik la. Otantifye akò la. Sa vle di ke konbyen de tan pou ba li pou enplemantasyon? Kòman, kilè, kòman, kilè? Tande, ok. Bon, bon, tande. Byen si, byen si, byen si, byen si, tande, byen si, toutalè. Mwen menm mwen kwè sa ki enpòtan pou n sezi nan demach SDP a, se ansanm de motivasyon ki fè l al siyen akò a. Èske se yon motivasyon pèsonèl? Èske se paske nou bezwen yon djòb nan men Ariel ki fè n al siyen akò a? Èske se yon bagay pèsonèl n ap chèche kòmsi jodi a pa t gen posiblite, m te ka di w, pou n te kontinye fè batay la, epi n di se Ariel ki ka fè batay la pou nou? Se avèk Ariel nou pote tèt nou ba Ariel. M panse fò nou gade, fò nou gade sa yo. E li twòp, nou twò prese pou n tire konklizyon yo. Jodi a, èske se SDP k fè lòt aktè yo pa ka chita ansanm? Jan w wè Jako sot di w la la, gon yon delegasyon òtpòt, te gen reprezantan Biden, te gen reprezantan Depatman Deta ki vini, ki di, m tande yo di, yo di fò yo mete akò yo ansanm, fè fizyon. Alò ke nou menm depi 13 jiyè nou di fòk yo fè fizyon. Pèsonn moun pa chonje sa. Se kòmsi lè SDP bay yon mesaj, yo pa tande l. Men yo plis fasil pou yo kritike SDP. Tout sa n ap di yo la, SDP fè tout. Tout sa n ap di yo la, SDP fè tout. Sa vle di, yo pa note sa SDP fè yo. Men lè y ap kritike, yo bliye sa yo. Blan vini, l mande pou mete akò ansanm, yo pa kapab. Èske SDP gon baton majik nan men l, li ka annik di tout moun met tèt yo ansanm, y ap mete yo ansanm? Li pa kapab fè sa. Li tante l, nou echwe ladan. Nou echwe, fò m vle tout moun note sa. Nou tante chèche akò a tout moun yo, nou echwe. Jodi a, pwopoze nou bagay avèk tout moun pou wè si SDP p ap mache ladan. Sa vle di, fò nou dakò ke SDP gen limit li. Men ou di tou ou p ap janm siyen akò. M di w m p ap siyen akò a jan l ye la. M p ap janm siyen yon akò kote mwen menm mwen pa ka enfliyanse l. Jodi a m pral siyen yon akò pou m dakò pou yo vin mete nenpòt moun prezidan, nenpòt moun premye minis. Hein? Non men tande, se sa k fè n di, se sa k fè n di li twò, se sa k fè n di, se sa k fè n di li twò. E sa k fè n di li twò, li twò prese pou nou tire lè konklizyon. Sa vle di, ba nou posiblite. Hein? Non men tande, se sa k fè, non tande, se sa k fè n di nou transparan. Otomatikman gen gouvènman. Pa egzanp, mesye, se de moun avize. Nou pa nan pouvwa. Bon, m tande gen de moun ki di n nan pouvwa. Ki minis nou gen nan gouvènman? Non, tande, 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 tande. Non, pa repete, tande. Ban m di nou, tande, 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 non, tande, non, sa enpòtan, frè, tande. Tande, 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 nou nan yon lit, tande, pa bliye. Mesye, mesye, pa bliye, pa bliye, pa bliye jiskaprezan. Tande, pa bliye. Non, m swete nou tande. Tande, m swete nou tande. Pa bliye, nou fon, nou fon moman kote se revandikasyon ke n ap pote. E jiskaprezan kote n ap pale la, n ap pote revandikasyon. Lè n revandike revokasyon yon moun, nou revandike l. E m di ke n p ap patisipe nan oken gouvènman avèk.